atravè Labib, se nan Sòm 94, vèsè 17, ki di, Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. An bon kreyòl, si Bondye pa t sekoure mwen, kounye a mwen ta mouri deja. Si Bondye pa t rete avè m, kounye a mwen ta mouri deja. M ap poze yon kesyon avè ou menm ki petèt ap koute nou, ou menm ki petèt ap gade nou kòm obsèvatè, n ap di ou konsa, ki moun ki sekou ou? Anba zèl kiyès ou kache? Èske ou panse dyab kapab konn sekouwe moun? Èske ou panse Èzili Freda kapab sekouwe moun, kapab yon sekou pou ou? Èske ou panse Èzili Mapyann kapab yon sekou pou ou? Mwen menm m ap di w jodi an, vrè sekou a, se lanyo imole, asavwa Jezi, moun yo te klouwe sou bwa pou nou, pou nou te kapab gen lavi an. Kèlkanswa kote ou ye, kèlkanswa nan andwa ke ou ta pase, n ap di w wetire yon ti tan panse a Dye. Panse avèk Jezi, li menm ki te mouri pou ou sou bwa Kalvè. Ou te esklav, kounye a ou lib pa san li ki te koule sou bwa Kalvè. San li pa t peche, li aksepte mouri. San li pa t peche, li aksepte kalòt. San li pa t peche, li aksepte yo krache nan figi l pou mwen menm avè w te kapab gen libète. Nan mye sa yo m ap di ou, ou menm ki petèt sou machin, panse avèk Jezi, pran l kòm sekou. Ou menm ki sou plas piblik lan, panse avèk Jezi, pran l kòm sekou. Ou menm ki nan lari, panse avèk Jezi, pran l kòm sekou. Paske si Bondye sekou w, lavi w p ap pase mal. Mechan mèt te tann poud pou ou, o non de Letènèl, w ap pase o non de Jezi. Ou p ap pran, paske li se vrèman sekou w. Ti kesyon m ap poze w. Kòm nou, yo di yo alavèy fèt Nòtredam, èske Nòtredam ka bay sekou? Èske ou panse yon bwa, yo fè l, yo mete de men yon estati ki gen nen ki pa ka pran okenn sant, ki gen je li pa kapab gade ka bay sekou, ki gen pye li pa kapab mache, èske ou panse li kapab bay sekou? Ki gen bouch li, li pa kapab pale, èske w panse li te kapab sekouwe yon moun? Li te kapab sèvi kòm pwotektè pou yon moun? N ap di w se Jezi, lanyo imole a, se li menm sèl ki kapab bay sekou. Ou menm ki petèt kote w ye, kèlkanswa peyi ou ye, k ap koute vwa nou, nou p ap pale anpil ansanm avè w, men n ap di w, Pran Jezi kòm Sovè w e Senyè. E lè w pran Jezi kòm Sovè e Senyè, pou w batize, selon Ak dezapòt 2 38 lan, nan Ak 2 41, 42, ou al legliz, ou chita nan fraksyon di pen, kominyon fratènèl. Donk, lè sa w ap vin gen yon nouvèl vi. Lè sa w ap vin, non w ap ekri nan liv lavi an. Ou menm ki gade videyo sa, kou w gade li. Chèche yon frè, pran yon moun ki konprann levanjil lan, fè l ede w. Tanpri n ap mande w chache yon vrè sekou, paske m renmen w, nou twò renmen w pou nou ta wè w pèdi, vrè sekou se Letènèl. Ou menm ki ta gen yon kòmantè, ou menm ki ta vle ankò rele nou oubyen pale avè nou, sou Facebook, may nou se Manlove Ileus ak komèsyal yahoo pwen fr oubyen Manlove. Yesus, ou kapab jwenn nou sou Facebook, an WhatsApp nou se 48 20 09 41, oubyen nimewo Natcom, w ap jwenn nou sou 33 17 93 15. Se te atis ou a, Manlove. Ke Bondye beni w.